Bonjou, bonswa, tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen salye nou. E jodi a, se yon reyèl plezi pou mwen. E pou m pote ti videyo sa pou nou. Pou m salye nou nan non Bondye vivan ki gen tout pouvwa. Se sèvitè pa nou an, sèvitè Bondye la, Frè Nwèl. Si ou pa di Frè Nwèl, ou kapab di Konpè Delèm. E jisteman, sou ti videyo sa a, mwen vle pale ansanm avèk nou menm k ap sèvi Bondye nan mond lan. E se fwa pase m te fè yon videyo, malgre videyo a pa t dire anpil minit. E nou t ap pale de maladi kowonaviris la k ap fè aktyalite nan mond lan. Ki reyaksyon nou menm ki se mond evanjelik la k ap sèvi Bondye, ki reyaksyon nou anvè maladi kowonaviris sa? Paske m ap swiv yon bagay aktyèlman Chili kote m ap viv la. Depi maladi sa antre Chili, Chili pral genyen, mèt di 6 mwa depi an fevriye, peyi a fèmen. Gen kèk zòn, kèk kote ki pa gen anpil moun ki enfekte, yo ouvri, men gen kote ki rete fèmen. E, paske gen anpil lemonn k ap di, m tande blan kòm ayisyen toujou ap pale, y ap di wi, maladi sa, se pa maladi Bondye, se grann pisans yo, se Etazini, se Kanada, se Almay, se grann pisans yo k ap batay pou yon podèl, pou kòmsi pou yon podèl, yon pouvwa ekonomik. Paske Chin vle se li menm ki pou grann pisans, Etazini pa dakò. Yo di wi, se yon bonm nikleyè ke yo lage nan lè lan ki pèmèt mond lan enfekte konsa. Yo di se te Chin ki te gen maladi a, li pa lojik ke Lachin senpleman te kapab gen yon maladi pou l gentan rive ap fè aktyalite nan mond lan konsa. Ok. Nou menm ki se òm de Dye e fanm k ap limite, k ap priye pou Bondye, pastè, evanjelik, e òm de Dye yo, dam misyonè, jèn yo, granmoun yo, mesye marye, dam marye. E mwen fè videyo sa pou m mande nou nan tan sa, kisa nou di, paske nou prevwa, nou wè kòman maladi a fè ravay nan mond lan. Aktyèlman la w ap wè Chili nan zòn kote m ye a, tout Chili aktyèlman, yo te prevwa y ap ouvri peyi an apati de 15 septanm, men pou jan maladi a ogmante an, prezidan Piñera pran yon dekrè ki pèmèt yo fèmen peyi a pandan 90 jou ki se 6 mwa ankò. E jisteman, e tèlman maladi a fè ravaj, yo refèmen peyi a. Ou wè, mwen soti deyò la, menm yon ti pipirit pou moun ou p ap wè. Se yon pèmisyon mwen pran nan komisarya Vitwal, nan komisarya polisye mwen pran, paske m te nesesite yon bagay pou m vin achte l. Ou pa ka soti deyò, ou pa ka soti deyò pou vin fè kenenpòt bagay san w pa gen yon pèmisyon leta. Si yo ba w yon pèmisyon, pi pèmisyon yo ba w la ta sipoze dire 3 zèdtan. Pèmisyon sa m genyen an l ap dire 3 zèdtan, ata midi mwen pa ta dwe nan lari a ankò. Mwen vin fè videyo sa pou m pale ansanm avèk moun yo, sitou nou menm fanatik mwen yo, kote nou ye patou ayè nan monn nan, m ap di nou ke maladi kowonaviris la pa yon jwèt. W ap wè, se machin k ap pase, tout moun sa k ap pase a yo genyen, fò yo gen yon pèmisyon pou yo pase. Fòk yo gen yon pèmisyon pou yo sòti, san pèmisyon pa kab sòti. E maladi kowonaviris la pa yon jwèt, li pa yon jwèt. Fè pridan ansanm avè l. Fè pridan epi priye. Paske mwen se yon moun ki kwè nan priyè anpil. Paske pou sa Bondye ap fè nan vi m, nan vi fanmi m, e pa rapò nan mond evanjelik sa, paske m livre mwen bay tout mwen menm pou Bondye. Paske Bondye gran, se yon Bondye ki fidèl, se yon Bondye ki reyèl. Se sa k fè m di maten an, fò m pale ansanm avèk nou, m ap mande, èske nan faz maladi sa ye la jounen jodi lan, m ap mande èske nou menm k ap sèvi Bondye, kisa nou di? Èske l pa ta mande pou nou tout, pou tout legliz sa deside yo di, a, jodi an, n ap pran 2 semèn, n ap pran 3 semèn, n ap pran 4 semèn oubyen n ap pran yon mwa, oubyen n ap pran 2 mwa pou n jene, pou n al kote Bondye, pou n mande Bondye gen favè pou mond lan, gen favè pou mond lan, gen pitye pou mond lan, paske maladi sa a pa gen anyen. Tout sa ki enposib ansanm avèk nou, li posib ansanm avèk Bondye. Maladi a te mèt kontraje, kontraje jan l kontraje, li te mèt move jan l move, men l pa move pou Bondye. Depi Bondye vle geri maladi a, kon m ap pale ansanm avèk nou la a, maladi a, Bondye ap kanpe l. E si Bondye vle geri maladi a, pandan ke m ap pale ansanm avè w la, fò l pre. Men, fòk nou menm k ap sèvi Bondye, òm de Dye yo, sèvitè Bondye yo, moun ki konn ap jene, dè entèsesè, pastè, evanjelik, dam marye, ann desann nou sou jenou, ann rele Bondye pou n di Bondye, nou mande Bondye padon. Nou mande Bondye padon epi te mèt se lòm ki envante maladi a, Bondye gen solisyon pou tout bagay epi n ap jwenn solisyon. Si jounen jodi an n ap viv, yon frè w ap viv, yon sè w ap viv, manman w ap viv, manman w ap viv, papa w ap viv, yon kouzen, yon kouzin ou ap viv, nou pa frape pa maladi kowonaviris la. Se yon gras. Se yon gras. Se pa bon nou bon pou sa, pechè ke nou ye. Se yon gras, se poutèt sa nou menm k ap sèvi Bondye, nou fèt pou nou temwanye, pou nou temwanye, pran rezo sosyo yo malgre aktyèlman la Chili, legliz pral gen 6 mwa legliz pa ouvri, pòt tanp yo moun pa ka al bay Bondye glwa, lonè ke yo sèl merite. Se yon sèl kote. Se sou Facebook, se sou YouTube, epi se sou Zoom, nou reyini pafwa pou n fè reyinyon, pou n pale, pou n mande frè ak sè yo kòman yo ye. Nan moman difisil sa ke n ap travèse a, petèt nou menm k ap sèvi Bondye, fò nou konnen se Bondye menm k ap pase nou pa eprèv pou l wè kote lafwa nou ye, pou l wè vrèman vre èske n konnen nou gen yon Bondye, ke zye Bondye sou nou. Menm jan se lè pèp la te ann esklavaj, An Ejip, kòman Bondye te prepare Moyiz pou voye chèche l, e konsa se menm epòk, menm jan maladi sa yo, nan eprèv nou ya, se nou menm ki se, ki reprezante kòman anbasadè, anbasadris pou Bondye, pou nou priye, pou nou jwenn solisyon pou bagay sa yo. E, jisteman, e, lè n gade reyaksyon sa k ap fèt nan mond lan, sa vrèman tris, sa vrèman di. Ann priye, ann rele Bondye. E menm jan Neyemi, Neyemi li menm, Lè w sonje istwa yon jèn pwofèt yo te rele Neyemi, e nan epòk e vil Jerizalèm te sitèlman toumante, boulvèse, nou te jwenn e Neyemi te di li menm li pa gen okenn pwisans. Byen, byen. E Neyemi t ap priye. Vil Jerizalèm te toumante menm jan avèk lemond ye kounye a. Frè Neyemi yo te nan mizè. Yo t ap pase grangou. E, epi tout vil baryè Jerizalèm yo, tout te pran dife, tout te kankannen, ènmi t ap atake yo, moun yo pa t gen solisyon, yo pa t konn kisa pou yo fè. Men, jèn pwofèt la, lè l te desann, li t ap mande nouvèl pou lavil Jerizalèm, yo te di l, men kòman frè l yo pa ka manje, yo nan grangou, y ap pase mizè, lòt nasyon atake yo, pa sa pou yo fè, yo atake menm baryè lavil Jerizalèm yo, tout vil la, yo kankannen, lage dife ladan l. Neyemi li menm, se pa t sou, se pa t senpleman li te rete, li t ap gade sa non. Neyemi te desann li, li te pran sak, li t al imilye, li t al desann Bondye, li te mande Bondye padon pou peche frè l yo, padon pou peche sè l yo, frè ki mal devan zye l. Eye pitye de vil Jerizalèm, eye pitye de frè l yo. M ap montre w wè kòman Bondye te gen konpasyon pou li, li la menm te gen konpasyon pou Neyemi, li voye al konstwi vil Jerizalèm. Alò, nou menm ki se òm de Dye, e pran men nou, ann priye, ann rele Bondye, ann kontinye priye, m konnen gen òm, gen fanm k ap limite pa lagras Bondye, ki gen Sentespri nan lavi yo, k ap rele Bondye, ann fè sa, ann kontinye priye Bondye, paske Bondye gran, Bondye fidèl. Tout sa ki posib ansanm avèk nou, l enposib pou Bondye. E maladi sa k ap fè raj la, si Bondye vle aktyèlman la, yon ti moman l kapab kanpe l. Ann fèt atansyon, paske bagay la grav, bagay la grav. E m panse nan moman dyab la kontan, dyab la ap fete paske pòt tanp yo fèmen, pòt tanp yo pa janm ka ouvri, pou fè 6, 7 mwa nou pa ka bay Bondye nou an glwa lonè ke nou sèl merite. Men, sa ki enposib ansanm avèk nou an, l posib pou Bondye, Bondye kapab fè l. Ann rete konsakre nou ansanm avèk Bondye, ann priye, paske bon, li lè, lè a rive, lè a rive pou klòch la sone, pou Bondye di sètase sa k pral fèt yo, pou l pote yon solisyon pou nou. Petèt ou gen dwa pa wè m nan videyo an, e ban m kanpe konsa pou w kapab wè m. Se sèvitè paw la, sèvitè Nwèl, konpè Delèn ki te pote videyo a pou pale ansanm avèk nou maten an. Paske pa gen anyen ki enposib ansanm avèk Dye. Pa rapò de lapriyè, de nan sanktifikasyon, de si nou imilye devan Bondye, Bondye ap fè tout sa ki posib pou l ban nou solisyon. Ann rete konsa anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa, ann priye, E menm jan Job, lè Job t ap pase moman difisil, nan moman tristès yo, e Job t ap priye, l te rele Senyè, l te di, Senyè, e poukisa m ap pase moman difisil sa yo konsa? Madanm Job te di, poukisa Job pa abandone? Wi, e vye Bondye sa l genyen an, Job te fin pèdi tout sa l genyen. Men Job te gen lafwa nan Job 19 vèsè 6, Job te di pafwa, bagay sa yo k ap pase m nan, se Bondye k ap pase m pa eprèv pou l wè kote lafwa m ye. Ebyen ou menm ki se sèvant, sèvitè Bondye, pastè evanjelik, òm de Dye, òm k ap limite anba gras Bondye, ou gen yon sèl bagay pou di nan moman sa. Sa w gen pou di nan moman sa, se Bondye k ap pase nou pa eprèv pou l wè kote lafwa nou ye. Rete soude. Rete soude, rete konekte anba pwisans Bondye lavi a. Ke Bondye beni nou, ke Bondye miltipliye lavi nou, ke Bondye pwoteje fanmi nou, ke Bondye pwoteje fanmi nou, pwochen nou yo. Ke Bondye geri malad yo enfekte pa maladi kowonaviris la. Ke Bondye bay mond lan yon viktwa o non de Jezi ki rele m kòm anbasadè l, kòm sèvitè l pou m sèvi l, dan le non presye de Jezi Kris. Amèn.